jeunes, bienvenue sur Kwen des Jeunes, non pa m se Abigail Saint-Cyr, e m byen kontan pou m la avèk ou jodi a. Jan w ka wè, jodi a m pa pou kont mwen, mwen gen yon bèl demwazèl avèk mwen, m ap kite l entwodui tèt li. Bonswa, bonswa tout moun, bonswa tout moun k ap gade nou, keseswa kote nou ye, ou bonjou. Sa depan de lè ke w ap gade nou. Non mwen se Roby Clément e nou byen kontan pou nou te kapab envite nan platfòm Coin des Jeunes, e nou mèsi Abigail paske w te envite nou pou nou fè pati de premye seri sa pou ane 2025 la. So, sijè nou pou jodi a se amou pwòp e respè de swa. Se de sa ke mwen menm a Webi pral pale jodi a. Men avan nou kòmanse antre danble nan sijè a, m ta renmen Webi tell us either a fun fact about herself, oubyen ki kote nou te rankontre, kisa k mennen w la jodi a. Nou gentan konnen non mwen se Webi. Kote nou te rankontre, se te nan lekòl, nan kolèj. Nou te rankontre nan premye ane nou, ki te bak 2018. Nou te de klas a patisipe nan Bible Club. E de la, nou rete konekte jiskesi, you know, pou nou te kapab, e nou te ansanm, e ap enjoy seeing her, you know, pwogrese e gen platfòm sa pou nou pataje levanjil avèk nou. Yeah. And one fun fact about us is, nou an fon graphic design, which nou pratike de tanzantan. Se youn nan bagay ke nou nan tan lib nou, nou fè e pou nou pwogrese ladan. Okay, so she's a graphic designer and she's also a business owner. She's a CEO. Do you want to tell us more about your business? I keep skipping this part. But, Don't worry, I got you. I will remember. We have a Juice Elegance, se yon family startup. So nou fè de bijou, nou fè de, kòm Juice Elegance, se jis pou nou mete de astuces nan tèt nou, bagay pou ki fè nou chèlbè, se mete, se yon surplus. Nou abiye, nou fè de bwòch, e pou barèt, pou timoun, pou adilt. Wi, se sa. Okay, great. Jodi a, nou ap pale de amou pwòp e respè de swa. Li bon pou nou pale de amou pwòp e respè de swa. Paske Labib di nou renmen pwochen w menm jan ou renmen tèt ou. Si w pa renmen tèt ou, ou p ap renmen pwochen w. Right? So that's what we're talking about today. Nou ap pale de amou pwòp e respè de swa. Webi, si w t ap defini kisa amou pwòp oubyen lanmou pou tèt ou ye sou yon pèspektiv jèn kretyen, kòman w t ap defini sa? Premyèman, pou nou defini l'amour de soi, nou vle bring back to who we are, kiyès nou ye nan Jezi. Paske idantite n kòmanse la. Nan Jenèz, an premye vèsè 26, nou wè ke Bondye kreye nou a limaj li, li pran tan, li pran san l pou li te kapab kreye nou. So, epi lè nou kontinye nan Labib, nou wè ke nou, li di ke nou byen fèt. Nou byen fèt, li pran, li pa mete okenn, defo nou yo pa defini nou. Nou, also li rele nou pa l, li di nan Ezayi 43 ke nou konnen, li konnen nou, e li rele nou pa l, e li renmen nou. E from there, nou wè ke jis paske nou konn, bon, men kiyès Bondye di nou ye, e se pati pa nou, se kounye a pou nou pran take care of sa Bondye ban nou pou responsabilite a, ki se nou menm. Pa lave tèt ou, you know, pran swen figi w, pran swen kò w, manje byen, fè egzèsis, you know, fè tout sa k posib de ou menm pou pran sa, paske se responsabilite w pou pran swen kò ou. Epi nou wè tou, nou pa bliye kò nou, kite son nou tou, paske sa fè pati de nou menm, nou li Labib, nou priye, you know, fè tout sa, se sa ki ap mennen ke ou pran swen tout sa, epi pou nou mache byen, anfòm e konekte. Yeah, paske lè ou rekonèt. kòmsi ki valè ke w genyen, ke Bondye kreye w pwòp a li menm, jan w t ap di nan Jenèz chapit premye vèsè 26 la, like, li kreye w a pwòp men li, kòmsi ou di, m pa nenpòt ki moun, konprann, m pa nenpòt ki bagay, m pa tankou lòt èt imen ki sou tè a. So, kounye a la, li vin fè w valorize tèt ou. Yeah. E ou pa pa aza. Yeah, ou pa pa aza. Se pa yon erè ki fè w la. It's intentional. Yeah, it's intentional. Like, li rele w pa non w, ok, li chwazi w. Yeah, it's intentional, it's intentional. Èske ou te ka pataje avèk nou yon kote, kote ou te genyen difikilte pou w renmen tèt ou, vrèman vre, pou valorize tèt ou, jan ke Labib ankouraje nou pou nou fè? E wi, nou rankontre de difikilte kan lè nou grandi, kòm nou te vrèman piti tou, you know, e nan, espesyalman vini nan Etazini, you know, e nou pa fanmi menm jan, ou vin wè ou vrèman diferan de la fason dont moun yo pale, la fason dont moun yo abiye, la fason dont moun yo aji. Sa vin kesyone, men la seule chose c'est que nou te edike nan Labib, de la Bible. So, alò ke plis nou li nan la, plis nou li Labib, depi nan Jenèz premye, nou wè ke Bondye kreye, li pran tan pou kreye nou. You know, si yon moun pran tan pou kreye ou, pa pou kreye ou, sa vle di ke ou pa nenpòt ki. Epi nou wè ke nan Sòm 139, ke li di ke nou kreye e nou wonderfully made. Epi plizyè lòt vèsè nan Korentyen, nou Isaiah 43 verse 1, li montre nou, li montre nou ke pou nou aksepte tèt nou, paske Bondye kreye nou, li renmen nou, epi li konn ki moun nou ye a, alò ke lè w ap gade avèk lòt pèp, lè w ap gade avèk lòt nasyon, lè w ap gade avèk lòt moun nan antouraj ou, ke ou pa ba tèt ou pwoblèm. Wi, nou te struggle avèk sa. Paske lè w nan high school, ou konnen, kòm imigran, nou gen defwa ou pa vrèman aksepte. Ou pa vrèman, san jan w ye a, ou pa akseptab pou yo menm, paske nou de diferan. Men, non, youn nan bagay ke Bondye ban nou fè ke nou pa t vrèman ale twòp ladan, se te pou nou te kapab kopye sou sa lòt moun ap fè. So, e paske nou te konn, nou konnen kiyès nou, nou te konnen fon sa nan Bib la, nou te konnen kisa pawòl Bondye di. So, sa pa te, nou te plis, you know, menm si yo pa aksepte nou, di, menm si ou wè yo, sa, whatever sa yo ap fè a, sa pa ban m pwoblèm, sa pa ban m pwoblèm, e m gen sè m ki kite lekòl la, so sa pa vrèman. Wi, paske lè w pa moun, ou pa santi w sèl vrèman, paske si w te pou kò w vrèman, ou t ap santi ou, moun yo pa pran, ou pa belong there. But yeah, I'm a twin. So, m te gen sè mwen, epi m te rankontre avèk de jèn ayisyen tou ki te gen menm faith base avè mwen. So, vrèman, nou, malgre nou te jwenn, nou te face criticism, malgre nou te face bagay ki te fè nou pou nou te ka kesyone kiyès nou ye, men akoz de nou te rankontre yo, e sa ta vini plis nou, ki fè nou konnen nou pa gen twòp pwoblèm nan self identity. Yeah, no, I love that you say that. Ki wòl ou panse social media jwe oubyen ki like, when it comes to, like, young Christian developing, like, self-love oubyen amour propre oubyen respect de soi? Sa li vin montre w ke w pa fè enough. Social media, se yon bagay si w pa konn tèt ou w ap pèdi. Paske gen plizyè content vrèman k ap montre w men kòman vi an ta sipoze ye, which is not true. Sa di w ke ou pa, li vin pwouve ke ou di w, kote w ye a, ou ta sipoze pi lwen, kote w ye a, ou ta sipoze fè plis, men ki se pa sa vre, paske chak moun gen tan yo, even sa y ap vann nan social media ki pa vrèman vrè. Alò, li jwe anpil, li jwe anpil, se pou sa ke lè yon moun ap nan trajè sa yo, ou eseye elwanye w de sa ou wè ki pa fè w byen yo ditou, paske li kapab messed up mindset ou, li ka fè w dekonekte avèk true purpose ou, avèk true value ou, paske ou ka wè non, ou ka wè nan yon, ou nan yon chemen vrèman ou pa wè ki pwogrè ou fè, sa rive m. Dabitid m toujou di, ah, m pa fè, m pa, donk, wè kote m vle rive a, vrèman, m pa ale la, m pa la. Men vrèman, si w gen moun ki close avè w, ki pa vrèman la pou kritike w, but ki wè w, ki e ba w bon konsèy, vrèman, si w ap pale avè l, di, e pa konsa w te ye tèl, non, e pa konsa w te ye, men ki kote w te ye, men ki kote w te ye, men ki kote w ye kounye a, sa ede w. Men vrèman, si w ap gade avè soso miel, w ap di w, kòmsi w gen tèl laj la, m gentan fè dis, m gentan fè dat, di, mwen menm sou tè sa, mwen menm m poko regle anyen ditou, sa vin fè w bese w. So, e jis elwanye w, pa kite sa pran tèt ou, si w santi ke w rive nan yon fason kote ou vle pran tèt ou, jis, you know, mete l on pause. Mete l on pause and then rapwoche w plis a moun ki konnen w. Paske se yo menm ki ede w. Vrèman, se yo konn kisa w ap pase, se yo menm ki konn struggle ou, se yo menm ki kenbe w nan lapriyè tou. So, si ou jis elwanye w de sa yo, pran tan deyò, pale avèk Jezi Kris, pale avèk lòt moun, e involve nan kominote kote moun ou rekonèt ki vrèman vrè, paske moun ki konnen w, olye de moun ou konnen ki ap jis fè pou yo te ka bay fè moun wè, pou yo te ka bay views. Wi. Yeah, paske nan tan n ap viv la, pifò moun, menm timoun ki piti gen telefòn, yo sou Instagram, yo sou TikTok, yo ekspoze sou social media, so lè y ap gade lòt moun ki diferan, yo kòmanse ap konpare tèt yo. Poukisa m pa tèl koulè? Poukisa cheve m pa tèl longè? Like, mwen sonje, like, lè m te timoun, mwen kite Ayiti bazaj, te vrèman piti lè m te kite, epi m sonje lekòl m konn ap fè jounen, ok, so n al nan jounen, epi m ap gade lòt timoun yo lè cheve yo mouye, cheve yo lage sou do yo byen bèl, byen long, epi menm cheve m, lè cheve m mouye, cheve m antre, right? So, epi menm mwen konn ap mande kòmsi, what happened? What's going on with your hair? Paske, kòmsi, e kòmsi m vin tankou yon ekstraterès, yo pa, pafwa yo wè sa, paske tout lòt moun yo menm jan. So, kòmsi sa ka, kòmsi afekte your self-worth, your self-love, kou nou ka, kòmsi m te arive, mwen di kòmsi, men poukisa Bondye t ap kreye m, li pa t kreye m avèk cheve long, cheve tankou m blan, yo pa t kreye m blanch, whatever. E, so se lè kòmsi m kòmanse ap li Bib mwen, m kòmanse kòmsi ap devlope pwòp relasyon avèk Bondye, mwen vin reyalize ke non, Bondye chwazi m fè m konsa, ok? Non sèlman li fè m, li wè m te bon, li rele m pa non, li chwazi m, li renmen m, li mouri pou mwen. So kòmsi mwen bèl jan m ye a. Men, malerezman, se pa tout jèn ki rive nan etap sa a, pou l al ou wè kòmsi gen moun kòmsi k ap douko, gen moun k al fè surgery pou yo chanje kò yo, ki vin menm ap pote lòt maladi pou yo, ka gen moun ki menm mouri, etc. So, like, nan kesyon renmen tèt ou a, kesyon respekte tèt ou a, kesyon konparezon, kesyon santi mwen pa enough, kesyon social media, se mèt di yon sòt de viris k ap ravaje jenès lan. Yep. Vrèman, paske, se, I mean, se bio sa. Pou mwen, m pa vle kontradize anyen, but from sa mwen eksperyanse, you know, I feel like se bio sa, you know, pou li mess up mind people, especially si moun ki ap young yo kounya la. Everyone is like going to the gym, vin on strict diet, pa dòmi, yo bezwen yon sèten standard pou yo te kapab suiv sa lemonn ap fè a. Yo vle pou yo nan the month schedule, but se pa sa Bondye kreye nou pou nou ye, vrèman. Lè nou too far from pawòl Bondye a, nou bliye vrèman ki, I mean, nou gen ki pa konnen tou, gen ki pa konnen tou, but sa se chèche konnen paske knowledge la partout, nan legliz ou, lakay ou e tout sa, but sa gen ki pa konnen, but pou sa ki konnen, you know, se pa, yo pa, nou pa sipoze consume, you know, tout fo advertisement sa ke y ap kreye vrèman. Aprann renmen w, se aprann, se konnen idantite w vrèman ki kote, ki soti nan manufacturer a, moun ki soti, ki kreye w la, ki konn kòman kè w aranje, ki konn kòman mind ou set up pou l ye, ki konn kòman kò w ap devlope vrèman, paske tout sa yo gen lè yo, a yon sèten aj li ye, ou pa ka fòse yon bagay ke ki pa, ki te deja time for it, paske Bondye konnen deja, li konnen kòman kisa k ap vini dans le futur. So, yeah. Yeah, m renmen sa w di a, paske Bondye kreye w, se li ki fè w, li konnen ki tout ògàn ki nan kò w e kòman yo fonksyone. Ou ka wè yon moun la, li di w, m te gwo, m te peze 300 liv, nan 2 semèn, m vin, m pèdi tout pwa m, kounye a m peze 180 liv, men mwen pa manje pou 2 semèn, sèlman bwè dlo. Kounye a ou menm, men ou menm ka ale fè sa tou, ok, pou ka pèdi pwa, tandiske moun nan se surgery l fè. Li fè surgery. Yeah. Kounye a ou menm w al mouri. W ap w al ajoute pwoblèm sou tèt ou. Paske yo pa bay verite a vrèman. Yeah. Paske yo jis bezwen tande, di sa yo vle tande vrèman. Bon, vrè rezilta, yo pa, e pa tout moun k ap di. Yeah. Paske lè yo gade sa yo wè k ap fè popilarite a, yo menm yo eseye tou, yo di w men sa k pase, men sa k pase. Epi imajine w tou vrèman, kè si pral pran tan pou l fime, m te wake up, m te fè this, m te fè that. That's not true. You know? Like a day in my life. Yeah, so, ou fè sa ki bon pou ou, ou fè sa Bondye vle ou fè, ou vrèman fòk ou ret an sante. Ou sipoze manje manje ki an sante, manje Bondye kreye pou manje yo. Men apre sa, vrèman, ou pa ale odela de sa ke sipoze a. So, ou rete nan kad Bondye di, menm nan aspè, vrèman, menm nan aspè manje, si w wè Bondye, si w envite Bondye ladan, l ap ede w. Yeah. Kòm nou wè depi nan Jenèz, non sèlman Bondye li te kreye manje sa pou manje, epi gen de manje li konnen k ap bon pou ou, se li menm li ba ou, se li menm li di w men li pou manje, li bon pou ou. Wi. Yeah. So, lè w renmen tèt ou, manje sa k bon pou ou, Yes. ou fè sa k bon pou ou, ou pa fè lòt bagay paske w wè lòt moun ap fè. Lòt moun ap fè. Paske, kisa k di w, èske w kay moun nan? Ou pa konnen si moun nan. Men m ka di w la, ou wè cheve m konsa, e rete konsa, m annik fèmen je m de fwa, m bat je m de fwa, epi je m konsa. Yeah. So, you know what I'm saying? Ou la men ou menm w ap bat pwodyab, w ap bat show, it never happens. So, lè w recognize who you are, who God created you to be, ou fè sa k ap bon pou ou. Yes. Just because I'm doing something doesn't mean it's gonna work for you. Yes, chak moun diferan, chak moun pa menm, jan ou di an, pa si w fè yon bagay, sa pa vle di ke li ka bon pou mwen. Just ale from the manufacturer, di men ki pwoblèm ki gen, men ki sa vle, epi l ap di w men ki detay pou swiv. Pwòp diet pa w. Pa men se diet levanjil. E pa sèlman manje, but se pwòp diet ke w sa pou enstriksyon pou swiv yo, ale straight. Even the car, you know, pafwa, the liv yo ba ou, lè w fin achte yon nouvo machin, pa gen moun ki li l vre. Guilty. E pa tout moun ki li l. But vrèman li ba w enstriksyon ki sa machin nan ye, men tout sa siy machin nan gen ladan, men ki sa yo siyifi, men ki sa si gen ki pwoblèm. Which mean kounye a la gen YouTube, but vrèman si w te li l, ou konnen kòman l ye, ou t ap konn kòman w fonksyone. Yeah, yeah, e pa de bagay, men m gen sa pou defo, Ruby. M pa renmen li manual. M pa renmen. Depi w wè bagay la vini, nenpòt sa l ye a, m ap peze until I figure it out. Until I figure it. Men nan konsa tou, non se mwen pran plis tan. Yep. Paske m ka peze yon bouton olye m gate sa. Yeah. Men si m te pran tan pou m te li manual la, I was gonna save time, I would maybe save money, m pa t ap bezwen achte yon lòt. So, Bib la se, it's a manual. Yes, se manual. Bondye, tout bagay ladan, ou pa ta imajine sa k nan Bib la. Tout bagay nan Bib la. So, if you struggle, whatever you're struggling with, pran tan w li, lè sa ou t ap evite tèt ou a lot of headaches. Yeah, menm klou an menm li vrèman fasil paske depi nan Jenèz li gentan ba w tout sa pou sibsiste yo. Tout sa ki te vrèman, li pral devlope nan lòt pasaj nan Bib la, men vrèman tout sa ki esansyèl yo, li kòmanse. Yeah, that's really good. So, Webby, lè nou fin, an di, nou vin kòmsi sonje oubyen nou vin realize, nou vin reyalize ke Bondye kreye m apwòp men l, li pran tan pou l kreye m, li rele m sasèdòs wayal, kounye la m di ok mwen bèl, I'm gorgeous, right? Kounye la kòman nou kapab toujou bay tèt nou valè, toujou renmen tèt nou, men avèk still itilize imilite. Like, ki plas imilite lè nou di nou se jèn kretyen ki ap pratike amou pwòp e respè de swa? E wi, ou ka renmen tèt ou epi ou fè ou humble an menm tan. Li di, nan Labib, li di ke ou pa monte tèt ou, ou pa di se ou menm ki fè tout pou kò w. Bon, li vo mye ke yon lòt moun praise you, yon lòt moun di ou fè sa byen. Si toutfwa sa ta rive ou ta vle jis di ke tout gloire à Dieu. Tout sa se Bondye ki ba ou l, paske li di ke si sa ou resevwa, ou di se ou menm ki resevwa, e ou menm ki resevwa li vrèman, san poutan se pa vre. You know, sa se pa laglwa la, li pa belong to you. Menm si ou ta bezwen yon gift, vrèman, ou ka mande Bondye pou l, but se bon ou mande Bondye, Bondye ki ba ou li. So, li pa rekòmande vrèman pou être humble, epi tou, youn nan bagay tou, like, sèvi. Most of the time, lè w santi ke w vle monte tèt ou, ou mete plis tan ou travay, ou kisa m te ka ede, ou kisa m te ka fè pou yon moun, olye ke ou pa sonje tèt ou, paske si yo di konsa, Aime ton prochain comme tu aimes toi-même. Sa vle di, si w vle, kòmsi ou di, ah, bon, olye pou m ta fè sa pou mwen, ban m fè l pou yon lòt moun pito, olye pou te ka pa monte tèt ou. Do not boast, but instead of just kite yon lòt moun praise you instead, and then if you receive it, pa vin pa di ke se ou menm, tout glwa se ou menm, paske se pa vre, se fo. As a Christian, you do know tout sa ki vini, ki ofri a ou menm, se li vyen de Dieu. Yeah, tout glwa pou Bondye, vrèman vre. Paske wi, li pa bon kòmsi pou gen low self-esteem, li bon kòmsi pou kwè nan tèt ou, pou valorize tèt ou, pou respekte tèt ou, but an menm tan, ou pa kapab kòmsi vin pran kòmsi nan sans kounya la pou tèlman monte, tèlman santi w wo, kounya w ap rabese lòt moun, w ap imilye lòt moun, oh, mwen bèl, ou menm ou lèd, m gen long cheve, ou menm ou gen kout, ou gen ti kal cheve, oubyen ou gen cheve kout, oubyen m gen bèl kò, m ap ekspoze kò m, you know what I'm saying? Yeah. Wi, se sa vre. Ou pa ka di se sa vre. Wi, si yon moun bon, lè si yo felisite w, which, like, sometimes that happens, you know? And so, like, yes, I know that. Yeah. So, oh, mwen, I know. Yeah. I'm guilty of that. I used to, like, but fanm, avèk moun ki close, but vrèman, moun ki konnen w konnen you joking, you just wanna, ou vle takine yo. Yes. But vrèman, bon repons lan, you know, mèsi, vrè, tout glwa se pou Bondye, Bondye ba w okazyon pou te kapab fè sa. Paske a tout moman la, ou konnen gen de moun ki gen eksperyans ak Bondye, you know, a tout moman ou fè yon bagay ou pa sa, menm moman ou drop dead. I mean, like, pa mouri vrèman, vrèman. Pa mouri, but kòmsi, lè di ou leve, w ap leve tèt, yo di ou fè tèl bagay byen, tèl bagay. Oh wi, men se mwen ki te fè sa, m te practice anpil, m te, but vrèman, e lòt moun ki, e lòt moun ou di, ki pratike yo. Èske vrèman ou panse kòmsi lè w ap di konsa, plis ke se practice, practice, sa k pa rive a. Men Bondye ban nou favè, Bondye fè nou gras. Yeah. Se pou remèt glwa avèk Bondye. Se gras Bondye. Rekonèt ke se gras, e ke si w ka fè yon bagay byen, gras Bondye. Si w pa lopital, gras Bondye. Ou pa kokobe, gras Bondye. Kòmsi se pa pou di ou pa merite ou merite, se pa pi bon pi bon, se pa pi wo pi wo pi byen, se pa jete jete pi byen, men se gras Bondye. I love that. I love that. I love that. I love that. So, kounye a la, ann nou pale de respè. Ok? Ok, m toujou di sa, si w pa respekte tèt ou, moun p ap respekte w. Kòm jèn kretyen, non sèlman nou sipoze renmen tèt nou, men nou sipoze respekte tèt nou. So, ki wòl idantite nou nan Kris jwe lè n ap, when it comes to lè n ap devlope respè pou tèt nou? Respekte tèt ou vrèman se lè w fin konn kiyès ou ye. Kòm se yon mach a swiv li ye. Ou konnen ke ou gen de bagay kòm yon kretyen ki se premye idantite w, ou gen de choz ou konnen pou fè, ou gen de choz ou konnen pou pa fè. Kòm nan 1 Pierre 2, vèsè 9, li di ke nou se yon sacerdose royal, nou se yon heir of the kingdom of God. So, kòm yon moun ki eritye de wayòm, nou konn kòman, si nou ap gade dans le monde ces jours-ci, kòman yon wayal mache. Se pa tout bagay li fè, li pa abiye menm jan lemonn abiye, li pa pale, li pa aji, li pa mache, menm tout sa ou wè lemonn ap fè, ou wè li se yon moun apa. Se konsa tou nou menm, kòm yon kretyen, nou sipoze yon moun apa, yon ras apa. La fason dont nou pale sipoze reflete la fason dont nou pale de tèt nou tou, sa ki se esansyèl. You know, la fason dont ou trete tèt ou, paske ou pa pale, ou pa di move, tèt ou move mo, paske sa ka, you know, si w pa fè sa pou tèt ou, lòt moun menm p ap fè l pou ou tou. Menm si, menm jan tou, menm sa w fè pou ou a, ou fè l pou tèt ou, ou fè l pou lòt moun tou. You know, ou pale byen, si w al yon kote, ou aji byen, ou pa aji menm jan avèk tout moun yo ap aji, ou pa fè kenpòt relasyon ansanm avèk jan lemonn lan ap fè l lan. You know, tout sa fè pati de respè paske li reflete jan moun yo ap rete tou. Sa w bay la, se li moun yo ap get back to you too, paske la, sa w bay se li w resevwa, pa sa li di tou. Yeah, so pale yon jan, pale yon fason ki idantifye w ke w pa menm jan ak moun. Aji, si w al yon kote, pa vin fè, pa tout sa moun yo wè k ap fè a, li pou fè. Respekte tèt ou, di ke w gon fason pou ye, w gon fason pou mache, w gon fason nan tout sa w ap fè pou idantifye w, pou separe w, pou te ka fè yon aleka, you know, pou mete, pou di ke wi, ou son moun ki nan mond lan, ki pa fè pati de nou menm. Yeah, egzakteman, paske pa bliye, kòm jèn kretyen, kòmsi tout kote ou pase, ou pa sèlman reprezante tèt ou. Yeah. Ou reprezante Bondye, paske kòm kretyen, ou reprezante peyi ou, kòm ayisyen, ou reprezante fanmi ou, fanmi Clément, fanmi Saint-Cyr, w ap reprezante, kounye a ou vin reprezante tèt ou, lekòl kote ou ye, kote w ap travay. So kòmsi la, so, ou pa ka just fè nenpòt bagay, ou pa ka nenpòt abiye nenpòt fason, ou pa ka di nenpòt bagay, paske it's not just you. Like, there's so many things connected to you. So, an di yon moun premye fwa li wè yon kretyen. Epi w ap joure moun, w ap this, w ap that, ou achte ou pa peye, ou al nan restoran, ou pa bay tip, or whatever the case might be, oubyen you were rude. Se premye kretyen moun nan wè, moun nan kontan di, ah, kretyen sa yo this, kretyen sa yo that. That's true. M raple m pa tou dènyèman, semèn pase, m te ale al travay, epi gon moun ki di first impression. You don't know si se pa ou menm ki premye moun, se pa ou premye moun nan ras ou, se pa ou premye moun nan, kòmsi nan nasyon ke moun nan ap rankontre. Sa vin fè m sonje vrèman, moun nan di konsa, you know, first impression, li mache. Paske se la fason dont ou prezante tèt ou kounya la. Paske gen moun ki pa bezwen yon pil moun pou yo jije w, pou yo jije kote w soti. Sa vle di ke nasyon w, jan w di an, nasyon, fanmi w, se ou menm, ou se yon reprezantatif de sa. Sa vle di ou konpòte w paske ou pa konnen si se pa ou menm, si se pa ou menm ki pral di moun sa, m renmen jan tèl nasyon ye, m vle aprann plis de yo, m renmen jan tèl moun ye, se pa, e m vle aprann plis, m vle vin kòman jan moun nan ye a, you know. E nan tout fason li ye, fò aware of your behavior, of what you say, e sa ou fè, paske tout sa konte. Konte. Epi sa k pi bon an tou, sa k pi enpòtan an tou, se paske Bondye di nou ale patou fè dè disip. So ou pa bezwen mache tout kote ou prale, Bib ou nan men w, Jezi ap retounen, men jan w konpòte w ka di, oh, ti pitit sa, li diferan wi, ki kretyen w ye, m ta renmen al legliz ou a. Paske m renmen jan w ye, ou konprann? So kòmsi, se li enpòtan. Men si ou nan tout bagay, moun nan pa respekte w, ap di, ah, pitit sa, m tande l legliz. M tande e kretyèn ye, men pitit. Men non, y ap menm jije nan legliz kote w soti a. Yo pral di, oh, ok, men legliz sa menm, ki tip de legliz li ye tou. Yeah. Non, sa se bagay m viv vrèman, paske nan previous travay mwen, y ap jije w, y ap panse ke si w byen mennen, y ap di w, oh, legliz kote w ye a, m anvi vizite l jodi a. Bon, si w pa byen mennen, nan sa mwen y ap jije, y ap jije tout rès moun yo pa menm konnen yo tou. Paske li pa twò piti pou sa. Kounye a la, ou vin fè moun gen yon move Konsepsyon. Konsepsyon de pa sèl ou, de fanmi ou. Se pou sa, nou se yon vye fanmi, de peyi ayisyen. Menm pa ka ayisyen. Pou sa, ou di, so, ki pa bon. Ki pa bon, yon sèl grenn moun nan afekte tout yon, a whole generation, a whole nation. So, yeah, li vrèman enpòtan pou nou mindful, pou nou respekte tèt nou nan tout fason, nan tout kote nou pase, paske pa sèlman tèt nou n ap reprezante, n ap reprezante Bondye, n ap reprezante fanmi nou, peyi nou, etsetera. Sitou nou menm k ap viv aletranje. Être chrétien, se yon anbasadè. Yes. Anbasadè de Kris. Kòman anbasadè, kòman w reprezante yon moun, yon wa, kòman w reprezante kretyen? Yeah. Ok, pou nou fini, dènye kesyon ke mwen te vle pale avèk ou, Webby, ki, so, nou sot pale talè a de kòman pou kiltive amou pwòp, nou pale de kòman pou kiltive respè de swa. So, e kòman tou pou pa kite, paske w gen amou pwòp, paske ou bay tèt ou valè, pou w pa kòmsi ap desann lòt moun, ok? Epi nou pale de kòman ou ka toujou renmen tèt ou, bay tèt ou valè avèk imilite. So, kounye a la, pou nou fini, kesyon ke m genyen pou ou, ki konsèy ou genyen pou lòt jèn ki renmen tèt yo, ok, ki respekte tèt yo, ki konpòte tèt yo tankou anbasadè, ki fè tout sa yo panse ke yo sipoze fè pou sosyete a, pou labib, etsetera. Men yo wè kòmsi lè y ap gade alantou yo, wè tout zanmi yo, tout moun yo kòmsi y ap marye, y ap pran pwomosyon, y ap gen biznis, kòmsi y ap monte, y ap monte, epi yo menm ki sanse yo santi yo fè tout bagay ke yo sipoze fè, men anyen pa mache pou yo, kòmsi ki ka vin fè yo yon ti jan dekouraje, men di, ebyen, what's the point? I'm doing all this, but I'm not seeing anything. Yes. Fò nou, pou nou, premyèman, se pou toujou rete konekte avèk Bondye. Li ka toujou sanble ke se yon bagay ki redundant, li repetitif, men se laverite paske li m kwè nan Jan, li di konsa, si ou, if you remain from me, l ap rete konekte avè w, but apart from me, you can do nothing, ou pa anyen. So, premyèman, se toujou rete ak Bondye, paske menm tè la nou wè li pa t konstwi nan yon sèl jou, Bondye te pran des steps, kòm yon gran Bondye ki te ka fè tout bagay egziste an sèl mo, men li te pran san, li te pran tan, li te fè chak bagay nan yon jou. So, just because, you know, nan surrounding, nan alantou ou, ou on moun ap, bagay yo parèt byen. I mean, which is not true. Pa gen anyen vrèman ki parèt byen a chak moun. Paske chak moun, yo mèt pa rakonte sa vrèman, but chak moun gon step, gon sakrifis yo te fè pou yo te rive nan sa l ye a. Men ou menm ki pa konnen ou menm vrèman, pou w te kapab retire tèt ou, pou w pa fè de, komèt de choz ki vrèman, ki ka banal avèk ou, men ki pa vrèman, kòmsi kòm de jalouzi, de choz jalouzi ki ap detwi ou, detwi tèt ou epi karaktè ou, ou non, rete nan lapriyè, mande Bondye vrèman, Bondye men sa l ta reyalize, kòm mwen menm, men sa m te vle, men goal mwen te vle, men chè Senyè Dye, ou konnen tout, ou se yon Bondye ki omnisyan, ki omniprezan, ou konn tout bagay. You know, fè ke sa ou vle pou m ye a, fè ke li, e sa ou di an, li align ansanm avèk sa ke mwen vle a. You know, pou pase pa sèlman, paske dabitid, sa nou vle vrèman, li kapab rive, li kapab rive, but nan tan ke w vle l rive a, se pa nan tan sa, se pa nan tan sa Bondye vle l ye pou ou. Li te kapab pran yon mwa, li pran yon ane pou yon moun, e li menm li ka pran 2 ou 3 ane. E pandan ke w ap tann ou nan sesyon datant, tou, ou mande Bondye nan ki fason ke mwen kapab prepare pou sa ke w ap ban mwen an. Paske lè yon bagay pran plis tan, se, you know, se plis fondasyon an, l ap kreye fondasyon an pou l ap plis strong. So, pandan ke ou nan tan datant lan, se jis mande ke Bondye ede m pou mwen fè de choz, you know, ede m pou mwen build karaktè m, ede m pou, si se skill ou bezwen, ede m pou mwen konstwi tèl and tèl skill, ede m, you know, pou mwen travay nan mwen menm, paske pi gwo travay yon moun te ka fè vrèman, se tèt ou, paske ou pa gen vrèman kontwòl ansanm avèk lòt moun. Bon, si ou menm ou ka chanje tèt ou, ou ka prepare ou menm pou sa Bondye ap ba ou dans le futur lan, se pou mande sa, paske ou pa ka fè anyen avèk fòs ou, se nan weakness ou, even though ou pa ka fè l kounya, but se Bondye ki bay fòs avèk moun ki mande. So, ou mande li plis fòs, ou mande li plis sajès, ou mande li, ba, enstwi mwen. Youn nan egzanp mwen renmen m toujou, nan priyè m toujou di, se yon egzanp, se Noé, e sou nan konstwi, lè l ap konstwi ach lan, se pa yon bagay avèk knowledge pa l, but Bondye ba li tout enstriksyon, you know, m bezwen tèl planch, m bezwen tèl klou, m bezwen tèl dimansyon, m bezwen tèl espas. Si w wè Bondye ka pran li, nan tout sa ou wè ti detay ke Bondye pran pa de li menm, ou menm tou, ou ta di, Bondye, m vle w pran tèl pa, m vle w pran kontwòl tout ti detay. Di m nan, kòmsi si m leve sa, kòmsi nan ki aspè nan lavi m jodi a ou te vle pou m te travay, nan ki fason, you know, pou m pa gade. Konfwonte e travay sou tèt ou, olye pou gade sou sa moun nan ap reyisi. Epi tou, ou ka travay avèk lòt moun tou. Paske nan mesaj m konn tande tou, yo di w ke Bondye pa, e pa li pa voye yon anj vrèman desann, but se avèk moun ki alantou ou ke l ap ede w pou w travay. La fason dont ou trete moun fè gran pati de sa tou, paske yon moun ka ede w pou ale, pou atenn yon step nan lavi w. You know, li peti, le petit qu'il soit, paske lavi an, yo di w se yon echèl li ye, se peti branch la, e se yon step at a time. So it doesn't really matter ki moun li ye a, menm si li te kòmanse w nan step premye a, ou sipoze, you know, trete moun nan byen, trete moun byen kote w ye. You know, paske ou pa konn vrèman ki moun k ape ouvè pòt pou ou. So, nan tan datant ou, jis mande Bondye sa, ede m travay nan mwen menm, ede m pou m sèvi moun byen, ede m pou m sèvi tou, paske ou, as yon kretyen, ou se, ou la, ou sipoze gen yon eta de sèvitid, paske se sa Bondye te fè lè Jezi te vini sou latè, li te sèvi, li pa t vini pou moun te sèvi, but li te vini pou sèvi moun. Se konsa w ap portray, epi pandan w ap tann li, lè Bondye wè ke nan sa l te, bon, pandan w t ap tann li an, e sa w te fè, epi ki se nan fason ke l ap eleve ou a, l ap vin pli gran ke sa ki te, ou te imajine a. Yeah, absolutely. So, pou nou recap, so, renmen tèt ou, se lè w konn valè tèt ou. Ou rekonèt ke Bondye te fè l, Bondye te fè w a pwòp men li. Tout lòt bagay ke l kreye, li just pale. Li di, que la lumière soit, la lumière fut, li kreye lanmè, li kreye bèt, tout bagay ap pale. Men lè li te kreye nou, ni Adan, ni Èv, li te pran tan l, a pwòp men l, li mete men nan labou pou l te kreye nou. Non sèlman l fè sa, epi l soufle anndan nou souffle de vie. So, sa deja fè, deja fè w wè ke ou pa nenpòt ki moun, ou gen valè. Epi aprè l rele nou sacerdose royal, li rele nou pa non. So, li te konnen m t ap rele Abigail, li te konnen m t ap rele Webi, right? Li chwazi nou. Li voye sèl pitit gason l mouri pou nou. So, tout sa montre w ke ou pa nenpòt ki moun. Ou gen valè nan zye Bondye. So, si w gen valè nan créateur de l'univers, like, Bondye, like, think about it. So, Ou sipoze renmen tèt ou, paske ou pa nenpòt ki, pa t kreye nenpòt fason. Ok, Labib di nou, depi anvan nou te fòme, li te gentan chwazi nou, li te gentan konnen nou. Ok, kounye a la, lè w fin ou konnen kiyès ou ye, now you act like it. Ok, ou vin respekte tèt ou, ok, tout kote ou pase, ou respekte tèt ou, ou konpòte w yon fason ki vin rann fè lòt moun respekte w. Men pandan kòmsi w ap valorize tèt ou, w ap aji kòmsi knowing who you are, you acting like you know who you are, ou still gen yon bagay ki vrèman enpòtan ki se imilite. Ou pa trete moun nenpòt ki jan paske ou santi you better than everybody. Wi, fò w sonje tou ke ou pap, se pa tout moun k ap, fòk ou aksepte, pa sonje, fòk ou aksepte tou nan jounen sa yo tou, se pa tout moun w ap rankontre ki ap renmen w. No matter si w fè yon bagay ki byen, no matter si w fè yon bagay ki pa byen, se pa tout moun w ap rankontre, ou sipoze gen akseptans sa ke it doesn't matter. Moun nan pa konnen w, y ap pale w mal tou, y ap di w sa. So, aksepte ke nan jounen an, se menm si Bondye tou li te di w konsa, pa tout li te vini, se pa tout moun ki te renmen. So, aksepte ke pa tout nan jounen sa, pa tout moun k ap. Yeah, just focus sou tèt ou, fè sa w fè a, lapriyè, chèche Bondye, epi keep moving forward. Se tout sa m te pote pou jodi a. Webby, you wanna pray us? Sure. Amen. Koube tèt ou kote ou ye a. Père Céleste de l'amour, ou menm ki Roi des rois, ou menm ki nou remèsye ou, cher Seigneur Dieu, pou yon jounen comme ceci. Cher Seigneur Dieu, ou te fè nou yon guest, cher Seigneur Dieu, sou platfòm Kwen des Jeunes, cher Seigneur Dieu, ki ap beni nanm, cher Seigneur Dieu, tout moun ki ap koute li, kèlkeswa kote yo ye a, cher Seigneur Dieu, nou di w, Éternel des armées, nou ap mande w anplen, cher Seigneur Dieu, w a beni host nou, cher Seigneur Dieu puissant. E la toujou genyen des thèmes, cher Seigneur Dieu, pou toujou beni, cher Seigneur Dieu, nanm des jeunes e a chak moun ki ap tande, paske piti kou gran, cher Seigneur Dieu, toujou gon bagay lè li soti nan ou menm, cher Seigneur Dieu, tout sa ki di se pa Sentespri veni de nou menm, cher Seigneur Dieu, men se sa ou fè pou nou nan lavi n, cher Seigneur Dieu, e nan lè nou konekte ansanm ak pawòl ou, cher Seigneur Dieu. Nou di w mèsi, cher Seigneur Dieu, pou tout sa, Éternel, ke ou te fè pou nou, Éternel, an kote nou prale depart from each other, Lord. M ap mande w pou beni Sentespri Dieu, beni Abigail, beni Coin des Jeunes, cher Seigneur Dieu, beni tout moun ki ap tande nou, nou priye w dans le nom de Jésus. Amen. Se te tout pou jodi a. Si w renmen videyo sa, like li, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, moun ki bò kote w. Pa bliye pou kòmante anba a kisa w ta vle ajoute sou amou pwòp, respect de soi, ki lòt sijè w ta renmen nou debat sou chanèl la, si w ta renmen wè me come back, let us know. M renmen nou anpil, m ap wè nou nan lòt videyo. Bye!